Etazini frape fò ankò. Nouvo règ viza yo fè anpil Ayisyen choke. Pandan anbasad la voye yon gwo avètisman kont bandi ak fo nouvèl sou rezo sosyal yo. Depi Washington rive Pòtoprens. Yon gwo nouvèl tonbe sou tèt tout moun k ap chèche viza ameriken. Depatman Deta ameriken anonse yon chanjman istorik nan fason aplikasyon pou viza imigran ap fèt. Yon chanjman ki deja fè anpil moun antre nan panik, espesyalman moun ki te deja nan pwosesis viza yo. Depi 1 novanm 2025, tout moun k ap aplike pou viza imigran ap oblije fè entèvyou yo nan peyi kote yo fèt la, oswa nan distri konsila kote yo abite. Sa vle di si ou te espere chanje peyi pou w fè entèvyou a, sa p ap fasil ankò. Sant Nasyonal Viza ap gen dwa refize demann transfè a, sof si gen yon rezon grav. Tout moun kounye a dwe sèvi ak fòm ofisyèl la sou sit travel.state.gov pou mande transfè oswa enfòmasyon. Pa gen okenn lòt chimen. Pa gen kout pare, pa gen kout wout. Men pandan sa, yon lòt mesaj pi cho ap sikile. Anbasad ameriken an pibliye yon videyo cho, kote li denonse bandi ak teworis k ap fè fo nouvèl sou entènèt. Nan videyo a, yo montre figi moun yo di ki responsab vyolans ak dezòd k ap detwi peyi a. Yo menm mete ranson sou tèt kèk nan yo. Etazini deklare li p ap rete bra kwaze. Tout moun k ap simen laterè ap peye pri a, kit yo andedan peyi a, kit yo andeyò. Depatman Deta rete angaje pou soutni pèp ayisyen nan batay kont ensekirite ak fo nouvèl. Pandan anpil ap pèdi espwa, lòt yo toujou kwè gen limyè nan bout tinèl la. Men pou limyè sa klere, fòk gen respè, fòk gen verite, fòk gen lapè. Pa koute fo nouvèl, pa kouri dèyè videyo ki sèlman vle fè w pè. Respekte pwosesis ofisyèl yo. E pi enpòtan toujou, respekte vi prive lòt moun. Paske tout moun gen dwa ak diyite. Nan peyi kote fo nouvèl ap kouri pi vit pase limyè, se sèlman verite a ki ka sove w. Respekte pwosesis yo, respekte lòt moun, e batay pou yon Ayiti ki pa bezwen pè viza ankò pou jwenn diyite li.